Moun Etazini sove! Ou menm ki ta renmen gen pwòp antrepriz pa w, ou menm ki ta renmen gen pwòp biznis pa w, ou santi ke ou bouke travay avèk moun, ou santi ke ou a bout souf, ou fatige nan leve bonè, ou fatige nan dòmi ta, ou strese, ebyen ou ta renmen chanje lavi w, nou genyen solisyon an pou ou. Nou vin prezante w yonn nan biznis ke m te launch lotrejou, nan 4 biznis ke m te launch an liy yo, ki se Restore kredi pou moun ki se fikse kredi pou moun. Tout moun ki genyen move kredi, n ap envite w vin fikse kredi w. Pandan ke w ap fikse kredi w lan, w ap fè kòb, w ap fè pwofi. E se sèlman konpayi sa Ozetazini ki bay posiblite sa. Ke ou gen pwoblèm kredi, ke ou pa gen pwoblèm kredi, ou kapab entegre pwogram sa pou kapab vin chanje lavi w. Eseye vin bòs pwòp tèt pa w. Eseye finansyèman endepandan, ou pa depann de pèsòn, ou lib, ou jere biznis ou kèlkeswa kote ou ye nan mond lan. Pa bliye, an 2021 an mwen te bay fòmil lan deja. Se mwen menm ki vin ak fòmil sa, se yon telefòn plis entènèt. Depi w genyen 2 sa yo, ou kapab fè kòb kèlkeswa kote ou ye nan mond lan. Kèlkeswa kote w ye a, depi w jwenn yon koneksyon entènèt, w ap ka konekte pou jere biznis ou. Nou kapab remake de nos jours, nou wè ke network marketing nan, se li menm plizyè antrepriz adopte pou yo kapab jwenn maksimòm kliyan posib. Ki rezon ki fè sa daprè ou menm? Se paske lè ke yon kliyan enroll, lè ke yon kliyan entegre nan yon biznis, li konnen si l mennen yon lòt kliyan pou menm biznis lan, l ap gen yon pwofi, sa fè li vin motive plis pou l mennen moun nan antrepriz lan. Donk, fòmil sa vin mache plis ke fè piblisite nan televizyon, ke fè piblisite lòt kote. Donk, w ap wè majorite biznis kounye a la, yo vin fonksyone sou fòm de rezo, sou fòm de marketing. Donk, se sa k fè li enpòtan, achi enpòtan pou ta pataje ti videyo sa, ti mesaj sa bay tout moun posib, paske si ke ou ta deside rantre nan biznis sa, w ap bezwen moun pou konstwi rezo pa w la. Mwen menm pèsonèlman, se yon moun mwen te fè konfyans, ke m te rantre nan pwogram pa l la, m te konplete rezo pa l la, paske l t ap konstwi rezo pa l la. Mwen menm, m ap konstwi rezo pa m nan, ou menm tou, lè ke ou konekte nan antrepriz sa, ou enroll nan antrepriz sa, w ap bezwen pou konstwi yon rezo. Donk, se sa k fè, depi kounye a, san ke ou poko entegre, l ap trè benefik pou ou si ke ou pataje mesaj sa. Lè yon moun gentan tande l, li gentan gen yon ide de li, lè w pale l de li, l ap pi vit antre nan rezo pa w la, nan pwogram pa w la, nan liy pa w la pou w kapab fè pwofi ke ou bezwen an. Konpayi sa, li jenere dè milya de dola chak ane. Donk, anplis de pwofi w ap fè sou moun w ap entegre nan biznis lan, donk chak ane, antrepriz sa a gen dè pwofi li pwal pataje avèk ou ankò. Se pa yon blag, se serye, tout moun ki rantre ladan reyisi. Fò n konnen trè byen, pa gen okenn Sen Toma ki janm reyisi anyen nan lavi yo. Pa gen okenn Sen Toma ki janm reyisi okenn pwojè. Se tout moun ki riske, se tout moun ki te eseye yon fwa, se tout moun ki te di banm eseye fon ti envesti nan sa pou mwen sa l ap bay. Se yo menm ki reyisi. Si w rete w pa janm kwè nan anyen, ou kwè tout moun ap bay manti, donk kòman w pral fè reyisi? Donk premyèman fò w pran yon risk pou di ke banm eseye menm jan ke mwen menm mwen te fè l la. Donk se vrèman bèl, se vrèman enteresan. Vin bòs pwòp tèt pa w, endepandan finansyèman. Ou gen bil pou peye, ou gen kay, ou gen machin, ou gen sesi, ou gen sela. Èske ti kòb w ap travay 8 èdtan, 10 èdtan, 12 èdtan chak jou a, 6 jou pa semèn dèfwa, èske w panse l ap sifi pou fè vi w konsa? Ebyen, nou envite w vin chanje lavi w. Donk, si nou menm n ap eseye fè l, ou menm ou kapab fè l tou. Paske, nou pa fè maji, nou pa gen yon entèlijans an plis pase w. Se menm sèvo sa Bondye te ba mwen an, li te ba tout lòt moun yo ki nan pwogram nan, tout lòt moun yo k ap fè kòb sou entènèt la, se menm sèvo sa ki nan tèt ou tou. Donk ou kapab itilize l tou pou fè menm sa n ap fè a. Nou pa plis pase w, nou sèlman te pran risk, nou eseye, epi nou avanse. Donk, ou menm ki enterese a pwogram sa a, m ap kite nimewo m nan deskripsyon oubyen nan detay pou w kontakte m. W ap jwenn plis detay. N ap fè fòmasyon pou ou, n ap fè training pou ou, n ap fè tout sa ke ou bezwen, n ap akonpanye w pou w kapab konstwi rezo pa w la. Donk, se konsa biznis fèt de nos jours sou entènèt. Pa kite opòtinite sa pase. Sa se yonn nan yo, yonn nan antrepriz yo k ap fè kòb sou entènèt la. Si ke ou pa renmen sa, m ap konseye w rantre nan yon lòt biznis sou entènèt. Menm lè ke se pa biznis ke m lanse an liy yo, chèche yon lòt rantre. Paske m ta renmen w a viv byen, m ta renmen ke w a fè pwofi, m ta renmen w pa strese. Paske de nos jours nou konnen strès bay anpil, anpil maladi. Donk, kontakte m nan nimewo m ap kite a, epi a la pwochèn.